Alò mwen menm, mwen pa jwenn mo pou m eksplike. Mwen pa jwenn mo pou m di anyen de sa k pase a. Se sèlman m ap di atis la bon travèse. Kote sa fè mal, sa fè mal pou anpil moun, anpil atis. Sa fè anpil moun mal. Tout pèp ayisyen pran kou. Se pa sèlman papa l, manman l, madanm ni pitit li ki pran kou. Men anpil moun pran kou. Anpil atis parèy li yo pran kou. Wi, kou a di. Kou a di pou nou tout. Paske Michaelle Benjamin, se pa t yon atis ou te janm tande yon pawòl mal de li. Li toujou an souriyan. Li gen yon figi abòdab. Tout moun ka abòde l. Men elas, kote l ale li kite madanm, pitit ak dlo nan zye. E bebe sa ki poko menm konn anyen de sa k pase a. E bebe sa ki nan vant lan. Waw, kou a di. Anfen, lè w ap gade vizaj ti inosan sa, w ap mande èske l konprann sa k fèt la. Ditou l pa konprann. Se sof ke yon lè manman l a mete l chita pou l rakonte l istwa papa l. Michaelle Benjamin, nou p ap janm sispann di w nou renmen w. Ale an pè. Bon travèse. Bon travèse. Oh Bondye. Michaelle Benjamin te renmen peyi l anpil. Li toujou a drapo l, li toujou makònen ak drapo peyi l. Li fyè ke l se ayisyen. Nou pa gen mo. Nou pa gen mo. A lepòk, mwen sonje Michaelle Benjamin te fè yon ti chante Nowèl. M pa raple m nan ki ane. Ki gen tit yon 24 desanm. Chante sa te vrèman bèl. Chante sa rete nan kè anpil moun ki t ap viv li nan epòk sa. Michaelle Benjamin fè anpil bagay, anpil bèl bagay. Mwen pa t janm tande okenn move repwòch de li. Mwen pa t janm konn tande moun ap pale mal de yon bagay ke li fè li pa t dwe fè. Men elas, ou ale trè jèn, ou ale bonè, ou kite tout yon fanmi a dlo nan zye, e poukwa pa pèp ayisyen, ou kite yo a dlo nan zye. Alò, nou pa konn rezon an, men Bondye konn rezon an ki fè l kite w ale bonè konsa. Bondye konn rezon an. Yon lòt fwa ankò, Michaelle Benjamin, bon travèse. Bon travèse. Repoze an pè. Repoze an pè. Ah, anfen, mwen pa jwenn mo ankò. Bon travèse.